Entèferan alfa 2B, se nouvo vaksen sa a ke peyi Lachin te itilize pou kapab jere kesyon kovid 19 nan peyi yo, pli presizeman nan vil Wuhan ki te episant epidemi an. Siman ou te konn ap di tèt ou, kòman Lachin fè jere kesyon sa osi vit? Se alèd de nouvo vaksen sa a ki se entèferan alfa 2B. Kibò vaksen sa fèt? Ki lè l fèt? Ki moun ki fè l? Poukisa li poko sou mache a pou gen aksè avèk li? Jodi a se de sa ke nou pral pale. Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Byenvini sou Safe News. Entèferan alfa 2B, li fèt nan le Centre de Génie Génétique et de Biotechnologie de la Havane. Sa vle di li fèt Kiba. Donk entèferan alfa 2B, se de teknisyen, de espesyalis kiben ki fè l. José Angel Portau, ki se minis kiben de la sante, li te pale sou yon konbinezon de yon laj pwodui pwometè semèn dènyè la. Pami pwodui sa yo, vaksen entèferan alfa 2B li klase nan tèt. Poukisa? Entèferan alfa 2B se medikaman ki plis pwometè ke de espesyalis kiben ki pwodui nan ane 80 yo, ke peyi Lachin sot itilize la e li kontinye ap itilize pou kapab goumen kont kesyon kovid 19. Medikaman an oubyen vaksen an, li geri daprè chinwa yo, plizyè moun, san yo pa bay yon kantite, ki te gen kovid 19 la, lè yo te itilize l, e yo plase medikaman sa a nan tèt yon lis ke Asosyasyon Farmasetik Chinwaz pou menm trete de maladi respiratwa. Kidonk, entèferan alfa 2B a, Lachin itilize l nan yon etwat kolaborasyon ak peyi Kiba, non sèlman pou konbat kovid 19 la, men osi pou kapab geri, alò tèlman li efikas, de moun ki gen maladi respiratwa, pa egzanp yon moun ki asmatik. Kidonk, si ou wè Lachin, kote ki te nan tèt ak kesyon moun ki gen plis, peyi ki gen plis ka enfekte, moun mouri, se gras ak vaksen sa ke yo rele yon vaksen mirak. Poukisa medikaman sa, vaksen sa, li poko sou mache a, Etazini, Lafrans? Genyen de etap a swiv nan kesyon medikaman. Jodi a la, ou gen aksè a yon seri de medikaman byen fasil jwenn nan tout famasi. Se de medikaman ki ta, nan moman ke yo t ap fèt la, yo te pran plizyè ane avan ke yo te konnen yo, paske gen yon pwosesis avan menm ke vaksen an li mete sur le marché pou tout moun gen aksè avèk li. Piske nou an tan, nou nan yon kriz la, yo kapab rakousi pakou yo, men kèlkeswa fason an, l ap koube l anba lòd sa yo. Peyi kote li fèt la, peyi a ka chwazi itilize l. Yon lòt peyi ka chwazi teste efikasite l, li chwazi itilize l, sa vle di kèlkeswa sa gen kòm retonbe y ap asime l. Men, devan yon konsèy pou de peyi ewopeyen ap bay vòt, ou oblije pase pa la. Se nan sans sa a, Jorge Vardes ki se direktè adjwen Sant Biyoteknoloji kote vaksen sa li fèt Kiba a, nan yon konferans, li te pwomèt ke nan yon ti tan, vaksen an pral gen pou l pase devan kominote syantifik. E li te pwomèt ke Kiba ap pran responsabilite l pou yo pwodui ase pou kapab genyen pou tout rès mond lan k ap sibi anba kesyon maladi sa la k ap ravaje mond lan. Kidonk, Kiba pa menm bezwen fè djòlè non pou vaksen sa. Peyi Lachin se yon egzanp klè e yo klase l nan tèt. Safe News, nou toujou la pou nou trete enfòmasyon yo. W ap genyen yon lyen anba videyo sa a pou kapab konfime, paske antanke pwofesyonèl nan domèn nan, dewontoloji a rekonèt ke n sipoze trete enfòmasyon ke n ap ba ou. Se vre ke ou kapab di tèt ou poukisa tout moun sa yo ap mouri nan mond lan, èske se mechan? Non. Okontrè, si Kiba ka fè l, li kite Lachin itilize l, se paske se yon bagay ke l ap mete, se yon vaksen ke l ap mete a la pòte de tout moun. Men, kòm etan done se yon prensip jeneral, nan yon lòt videyo, n ap vini avèk ki chemen yon medikaman sipoze pran avan ke w wè l sur le marché. La preuve en est bien grande, gen de medikaman ki konn gen 5 an ap vann sou mache a, apre yo retire l. Paske se des études k ap fèt. Kidonk, medikaman sa a, vaksen sa a, ke Kiben yo rele yon vaksen mirak, ki se entèferan alfa 2B, se petèt espwa mond lan sou kesyon kowonaviris. Non pa m se Wisly Jean. Mwen renmen w anpil. Que Dieu bénisse Haïti.